Djabèz Imigrasyon sou platfòm Djabèz Media Kominikasyon, sa nou dwe konnen sou anilasyon politik administrasyon Donald Trump lan ki te sispann tretman viza pou sitwayen 75 peyi, pami yo Ayiti. Nou pral gen detay sou sijè sa ak lòt ankò nan videyo sa. Mwen se Jacquelin Belizaire, m ap salye nou menm kote a depi estidyo nou yo nan Maryland e nan Washington DC. Nou kontan avè w e nou swete w byenveni kèlkeswa kote w ye. Wi, nou pral pale imigrasyon, yon jij federal nan New York, li anile yon mezi administrasyon Donald Trump lan ki te sispann tretman viza pou sitwayen 75 peyi, pami yo Ayiti, Afganistan, nou kapab site tou Iran, Larisi, Somali, paske yo te konsidere moun sa yo kòm moun ki ta ka bezwen asistans piblik Ozetazini, sa yo rele chaj piblik la, ki trè prezan nan aktyalite a, paske nou pale anpil de chaj piblik, sa vle di yo panse ke sitwayen peyi sa yo, 75 peyi sa yo, si yo gen viza, yo antre Ozetazini, enben yo pral sou chaj gouvènman, sa yo rele chaj piblik la. Jij federal Janet Vargas, ke ansyen prezidan Joe Biden te nonmen nan pòs sa, enben li anile politik la vandredi ki sot pase la. Li deklare ke politik la kont lalwa e li depase pouvwa lejislasyon an bay otorite nan peyi a, otorite gouvènman an. Jij la presize Sekretè Deta ameriken an, Marco Rubio, te depase pouvwa li te genyen lè l mete politik sa an plas. Daprè li, politik la vyole lwa sou imigrasyon ak nasyonalizasyon an, sa yo rele Immigration ak and Nationality Act la, paske li te mande pou yo refize viza bay kandida ki legalman kalifye san pa genyen yo vrèman yon baz legal. Jij la di se ajan konsila yo ki gen pouvwa pou pran desizyon sou kesyon viza. Madam Vargas mete aksan sou le fèt ke politik sa a li vyole egzijans Kongrè a ki mete ajan konsilè yo nan premye plan nan nenpòt desizyon ki gen rapò avèk viza. Jij la ekri tou, Kongrè a te bay ajan konsilè yo otorite ak pouvwa diskresyonè pou yo detèmine si yon imigran kalifye pou yon viza dapre yon seri kritè espesifik e detaye lalwa deja etabli. Dapre jij la toujou, yon politik ki entèdi otomatikman, fò m di otomatikman, sa vle di sa yo rele predetèminasyon an, otomatikman bay viza imigran sèlman akoz nasyonalite moun nan, li di se yon gwo kontradiksyon ak sistèm legal Kongrè a etabli. Donk se jij la ki presize, li di politik pa egzanp pou entèdi otomatikman tankou administrasyon Donald Trump lan fèt 75 peyi, donk otomatikman pou pa bay moun sa yo viza sèlman akoz de nasyonalite moun nan, enben li di ke se yon gwo kontradiksyon. Kontradiksyon sa a se pa rapò ak sistèm legal Kongrè a deja te etabli. Plizyè moun ak òganizasyon te konteste politik sa tou. Se konsa pa egzanp gen 2 òganizasyon e san bi likratif, sa vle di 2 òganizasyon ki pa la pou fè lajan, ansanm avèk 11 moun, enben yo te pote dosye a devan tribinal. Pami 11 moun sa yo, 6 te gen manm fanmi yo ki te jwenn refi viza. 5 lòt yo te andeyò Lèzetazini e yo te depoze demann viza ki baze sou travay pou yo vin Ozetazini. Defansè dwa imigran yo di separasyon fanmi yo te se yon bagay ki absoliman mechan. Anna Gallagher, ki direktris egzekitif Clinic, youn nan òganizasyon ki te pote plent la, di yo akeyi desizyon jij la paske an reyalite dosye a konsène pwoteksyon inite familyal. Nou konnen Etazini, nan tout literati, nan tout lwa yo, enben yo mete anpil aksan sur la famille, ou ap wè ke nan imigrasyon yo pale anpil de reyinifikasyon familyal. Jij la eksplike ke dokiman sosyal katolik la mande pou yo defann diyite chak moun epi rekonèt fanmi kòm yon fondasyon sosyete a. Daprè li, se pa daprè jij la non, men se pito daprè madam Anna Gallagher. Se li ki di, eksplike kesyon ke doktrin sosyal katolik la mande pou defann diyite chak moun epi rekonèt fanmi kòm yon fondasyon sosyete a. Daprè li, desizyon jij la konfime prensip sa yo ansanm ak respè lalwa, sa ki pèmèt fanmi yo rekòmanse pwosesis pou yo reyini ansanm ankò pou yon reyinifikasyon familyal. Gon lòt òganizasyon ankò ki te pote plent tou, se African Communities Together, yon òganizasyon ki li menm tou pa la pou fè pwofi, non likratif, ki baze nan Harlem. Youn nan responsab òganizasyon an konsidere desizyon sa kòm yon gwo kokenn viktwa pou respè lalwa. Diane Conant, ki se direktris adjwen òganizasyon an ki responsab politik ak defans dwa, enben li deklare entèdiksyon an te ilegal e li te lakoz anpil domaj. Entèdiksyon li ilegal e li kreye tou soufrans, sitou paske li te separe fanmi avèk pwòch yo. Li di, Jodi a, nou kontan anpil pou nou di manm kominote nou an entèdiksyon sa a pa egziste ankò. Sa vle di, yo retire kesyon 75 peyi, pami yo Ayiti, pou yo pa trete viza pou yo. Nou pral gade èske desizyon sa a gen posiblite pou gouvènman fè apèl. Nou pa konnen, n ap swiv pou ou. Lòt pwen nan aktyalite a ki gen rapò avèk imigrasyon, enben se yon otorite yo arete yon sitwayen peyi Lachin, yon chinwa, ki rete Massachusetts, poutèt li ta fè fwod elektoral ak fwod nan imigrasyon. Donk misye fè 2 kalite fwod, fwod elektoral, fwod nan imigrasyon. Non misye se Yupeng Sun ki gen 33 zan. Li anba akizasyon dèske li te sèvi ak idantite yon lòt sitwayen chinwa pou enskripsyon ilegal sou lis elektoral Massachusetts la epi vote nan eleksyon prezidansyèl 2024 la. Daprè dokiman tribinal yo, Sun, donk chinwa a, te fè demann enskripsyon elektoral sou entènèt nan dat 10 oktòb 2024 epi nan dat 31 oktòb 2024 li ta depoze yon bilten vòt anvan dat eleksyon yo an nan vil Malden pandan li t ap itilize idantite yon lòt moun. Yo akize l pou tou pou dèske li te soumèt fo dokiman imigrasyon sou non yon lòt moun li te pran idantite l e madanm li tou te nan kou a. Sa te lakòz yo sezi green card yo epi yo kòmanse yon pwosedi depòtasyon kont yo. Donk, aktyèlman la, se lajistis, tribinal k ap statye sou ka 2 moun sa yo, chinwa a avèk tout madanm ni, yo deja sezi green card yo, kounye a, yo ap pale de depòtasyon. USCIS, ki se Sèvis Imigrasyon ak Natiralizasyon, li menm tou li te patisipe nan ankèt la. Sun, chinwa a, enben l ap fè fas ak 2 gwo akizasyon federal. Donk lè w gen akizasyon federal sou do w, enben pa gen jwèt nan sa, se tèt chaje. Epi operasyon ice yo ap kontinye, y ap kontinye pandan tou ke gen anpil leve kanpe tou kont akizasyon, kont operasyon ice yo. Paske ta sanble ke operasyon ice yo move, move anpil, yo kontinye. Pa egzanp, nan New Jersey, ice te anonse dènyèman la ke yo arete 14 moun nan operasyon yo te fè tou pre Hackettstown. Enben, arestasyon nan kominote yo e nan espas travay yo, enben, yo kontinye rete yon estrateji enpòtan pou mesye dam ice yo. Sa vle di operasyon ice yo pa limite sèlman ak moun ki te kondane pou krim grav, men kounye a, depi w gen pwoblèm imigrasyon, enben, ou se manje ice. Genyen toujou anpil konfli sou fason ice sèvi ak fòs. Sa vle di gen yon bagay ki pa pwopòsyonèl. Nan Virginia, pa egzanp, gen yon nèg ice te arete 11 out la e li te sibi gwo blesi, e blesi sitou nan tèt li. Otorite yo ak avoka nèg la bay yon vèsyon diferan sou fason arestasyon an te fèt. Donk toujou gen plizyè vèsyon. Ice bay yon entèvansyon, bay yon vèsyon. Moun ki viktim nan bay yon vèsyon epi avoka tou, enben l bay menm vèsyon ke viktim nan. Tribinal yo kontinye mete limit tou nan kèk pratik ice ki se ajans federal ki la pou kontwòl imigrasyon e avèk dwàn. Donk, tribinal yo kontinye ap mete kèk limit. Dènyèman la, yon tribinal federal te kenbe kèk restriksyon sou arestasyon san manda nan kèk legliz. Ice ap chèche ranfòse kolaborasyon tou, li menm avèk fòs de lòd lokal yo. Se yon pwen ki nan aktyalite a, nou pale anpil de li, de asosyasyon oubyen kolaborasyon ant ice avèk fòs de lòd lokal yo. Jiska 21 out ki sot pase la, donk sa vle di vandredi, enben ajans la te di ke li te siyen 2365 akò 287 G a. Akò 287 G a se yon akò li ye kote ke enben gon asosyasyon ki fèt, yon kolaborasyon ki fèt ant ice avèk polis lokal yo. Donk li di ke yo presize ke ice presize ke ajans la siyen jiska 21 out la 2365 akò 287 G e sesi nan 39 eta e nan 2 teritwa ameriken. Akò sa yo pèmèt kèk ajan lokal patisipe nan sèten fonksyon, nan sèten operasyon ke yo fè pou respekte lalwa imigrasyon. Donk, operasyon ice yo, yo pale anpil de yo, e gen yon pastè pa egzanp yo arete pandan ke misye t ap fè gaz, gen lòt kote ankò, sa vle di yo konn ap fè laviwonndede bò legliz yo, yo nan ayewopò a, yo trè trè prezan nan ayewopò yo, e sitou la gen yon akò ki fèt ant ice avèk TSA, gen akò ki fèt ant ice avèk lòt antite ankò, se yon fason pou di ke ice, enben, yo menm y ap vale teren nan operasyon malgre tout presyon k ap fèt, paske nou tande gwo presyon k ap fèt, e sitou avèk gwo menas ki plonje sou sistèm sante a, nou tande nan New York, nou tande nan, pa egzanp, Long Island, New York, nou tande sa nan Florid, gen ben yo di sistèm sante a pa ka kenbe e kapab yon katastwòf kapab rive si vrèman yo pa pran yon desizyon. E se konsa gen anpil ofisyèl, anpil eli ameriken ki leve lavwa pou ap fè presyon sou prezidan Donald Trump pou yo wè si yo ta rekonsidere tps, sitou tps pou Ayisyen. Donk, yon sitiyasyon ke n ap swiv pou ou, e se la tou ke n ap mete fen nan videyo jodi a. Enben, nou ta renmen di w ke sa nou te wè pou ou, se tout sa w te dwe konnen sou anilasyon politik administrasyon Donald Trump lan ki te sispann tretman viza pou sitwayen 75 peyi, pami yo Ayiti. Donk nou wè ke, enben, jij la, se yon jij ki nan New York, ki rele Janet Vargas, ki se prezidan Donald, pa Donald Trump non, Joe Biden, prezidan demokrat Joe Biden, ki te mete l nan pòs la, enben, li anile politik sa vandredi ki sot pase la, paske li deklare ke, enben, politik sa se yon politik ki kont lalwa e li depase pouvwa lejislasyon bay otorite ki nan gouvènman pou yo pran gwo desizyon sa, 75 peyi yo p ap trete viza pou yo, enben, madam Janet Vargas, yon jij federal, enben, li di koupe sa sèk. Donk, gen anpil moun ki di ke moun k ap defann dwa imigran yo di se yon gwo viktwa pou dwa moun, pou dwa imigran. E se avèk konsiderasyon sa yo ke n ap mete fen jodi a nan videyo sa. Nou remèsye w pou atansyon w, nou remèsye w pou fidelite w. Gen yon move videyo k ap sòti, yon bagay ke yo fè, yo truke bagay la, epi yo mete vwa m, yo fè vwa m di ke yo bay tps pou 3 zan. Mezanmi, ale nan orijinal la, vin tande l sou Jabez Media Communication. Paske gon pakèt moun k ap pran, k ap pran m, pran foto m, pran videyo m, epi yo truke yo gen de lè, yo fè de short avè yo. Yo pran yo epi yo poste. Yo pran yon ti bout, yo truke l, epi yo fè m di sa k pa sa. Non, m pa di, m pa t ap janm di ke yo bay tps pou 3 zan paske se pa sa. Nou konnen ke gon pwogram, gen yon pwojè lwa ki devan Sena aktyèlman la, gen pwogrè k ap fèt, gen pwogrè ki fèt nan domèn nan, e y ap avanse pou yon vòt pou Ayisyen ta gen tps la pou yon lòt 3 zan ankò. Se yon dosye ki devan Sena, li te deja pase nan chanm depite a, kounye a li nan Sena, e gen pwogrè ki fèt daprè enfòmasyon ki vin jwenn nou, enben gen ta sanble ke gen 2 lòt moun ki repibliken ki genlè vin jwenn demokrat yo pou yon vòt bipartit, anglè a di bipartisan, pou yo kapab vote. Donk, men kijan sitiyasyon ye, se konsa.